Chèche konnen kiyès Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite nou. It was vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Dessalines. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines now? Kote Dessalines kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Dessalines kounye a. And you, Se nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran kote ou la. Take back your heritage. Pran eritaj ou a. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Assalamu alaikum, lapè avèk nou, onè e respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal. Mwen se reprezantan de l'honorable ministre Louis Farrakhan et la Nation de l'Islam pou Ayiti. Mwen vrèman kontan ke nou vin tande nou ankò yon fwa sou emisyon ki entitile Konbit ranpli tèt ba timoun. Kòm nou konnen sa se yon emisyon ki vin jwenn nou chak dimanch sou rezo sosyo yo. E nou espere ke n ap enskri nou epi n ap pataje e mesaj sa a tout moun ke nou konnen, zanmi, fanmi elatriye. Jodi a nou pral trete yon sijè ki trè enpòtan. Anfèt, se kontinyasyon de mesaj ke nou te bay semèn pase an, ki baze sou pèsonaj sa ki rele l'honorable minis Louis Farrakhan et la Nation de l'Islam. Vandredi ki sot pase a, nou sot selebre 25èm anivèsè de Million Man March. Million Man March ki vle di an kreyòl, milyon gason mache. Se an 1995 ke evenman sa te fèt. Pou èt pli presi, 16 oktòb 1995, te genyen 1.8 milyon de moun nwa, gason nwa, ki te debake a Washington DC pou yo te kapab reponn a apèl de l'honorable Minister Louis Farrakhan pou yo te kapab vini nan plas sa, nan moman sa, pou on bi trè trè presi. Se te pa pou al revandike dwa yo devan gouvènman ameriken, paske nou rekonèt ke yo non sèlman pa gen volonte, epi tou yo pa gen kapasite tou pou yo kapab reponn a bezwen ni pèp pa yo a e ni moun nwa tou. Paske si yo ta vrèman pou ta pran, pou te kapab reponn avèk jistis a demann e de reparasyon de moun nwa, tout peyi yo a e tout ekonomi yo a, yo t ap fè fayit. Paske pou sa yo dwe moun nwa, yo vrèman pa nan pozisyon pou yo reponn a demann sa yo. E se sa k fè yo toujou ap fè jwèt lago kache avèk demann moun nwa yo. Yo prefere fè e reponn a demann lòt kominote. Men moun nwa yo menm, yo ap fè rekalsitran, y ap fè jwèt lago kache, y ap jwe jwèt politik, fè pwomès, pa janm reponn a pwomès yo. E se sa k fè ke l'honorable ministre Louis Farrakhan, lè l te fè apèl a moun nwa sa yo, gason nwa sa yo, li te tyen aske pou yo te fè apèl yo pou yo te fè siplikasyon yo, pou yo te fè demand yo a Bondye ki nan yo menm nan. Bi an, se te pou yo te rekonsilye ant yo menm, pou yo sispann vyolans ant yo menm, vyolans kont fanmi yo, vyolans kont pitit fi yo, vyolans kont pitit gason yo, vyolans kont sante yo nan zafè pran dwòg, nan zafè youn k ap tire lòt. Menm jan nou wè sa k ap fèt ann Ayiti yo. E jou sa a, 16 oktòb 1995 lan, Lonorab Minis Louis Farrakhan te tyen aske pou mesye nwa sa yo, pou yo menm, pou yo te rantre nan rekonsilyasyon avèk Bondye, avèk ide de pè, inyon e damou pou youn avèk lòt. Alò, moun ki te gen pwoblèm antre yo menm, Ministè Louis Farrakhan te ankouraje nou pou nou te mete pwoblèm sa yo de kote, pou nou te adrese yo avan, epi kounye a la pou nou te solisyone yo, pou mete yo de kote. Epi l te ankouraje anpil nan nou pou nou te adopte timoun ki òfelen, e li te ankouraje nou pou nou te patisipe nan plizyè òganizasyon ki deja te egziste, epi tou pou kreye òganizasyon tou. Li te ankouraje nou pou nou te òganize nou antan ke yon pèp. Videyo w ap gade dèyè do m nan, e se yon videyo kote ke Minister Louis Farrakhan t ap pale nan Washington, DC, le 16 octobre 1995, 25 ans de cela. E lè n ap gade evenman sa, e se yon evenman ki istorik, anpil zye te brake sou jou sa, e Prezidan Clinton ki ta sipoze nan, ki te sipoze nan palè a nan jou sa, li te oblije kite palè a paske yo te panse ke ta pral vin gen vyolans nan zòn sa, paske tout moun nwa sa yo konsantre nan kapital la, e ke yo pa t konnen kisa pou yo te atann, men yo pa t konnen ke Bondye, atravè lonorab Minis Louis Farrakhan, te gen yon bi trè trè presi ki se te pou l te fè nou rantre nan nou menm, pou nou te kapab chache solisyon pwoblèm nou nan nou menm, e ke pou nou te kapab sove kominote nwa lan. Paske te genyen, kòm mwen te kòmanse ap di nou, yon plan pou yo te detwi kominote nwa lan, paske imaj ke yo prezante de moun nwa Ozetazini nan epòk sa yo, se te de se de imaj trè trè negatif, yo montre yo youn k ap touye lòt, moun y ap pran dwòg, yo p ap travay, e yo te konn prezante imaj sa yo nan de seri de film ke yo ekspòte film sa yo toupatou nan lemonn, menm nou menm an Ayiti, lè n ap gade film sa yo nan epòk sa ke nou t ap viv an 95, nou te vrèman choke pou nou wè nan ki eta ke frè nou ak sè nou yo ap viv Ozetazini. Alò, se sa k fè ke lonorab minis Louis Farrakhan te tyen aske pou l te fè yon apèl avèk moun nwa sa yo, gason yo sitou, anfèt gason yo an patikilye, paske li fè n konnen ke fanm yo se yo menm ki te toujou la ap kanpe pou nou, se yo menm ki te toujou la e jiskaprezan se yo menm k ap pote fado pou fanmi an, k ap brase e k ap fè tout sa yo kapab pou yo kapab bay fanmi an lavi, e ke li, Farrakhan te jije nesesè ke li te lè, li tan, li te tan pou moun, gason nwa yo kanpe pou yo pran responsabilite yo, pou yo pa ka kite tout fado yo nèt sou do fanm nan. Alò, li te ankouraje moun nwa yo pou yo te vini, gason yo, pou yo te kapab vin prete sèman ke dèzojodwi yo pwal fè sa ki nesesè pou yo menm, pou yo kapab vin pran responsabilite tèt yo, pou yo kapab pran responsabilite fanmi yo, pou yo pap chita ap ansent fanm, epi kite fanm sa yo avèk timoun yo sou bra yo san ke yo pa chache fason pou yo pran responsabilite yo, pou yo ede timoun sa, pou yo grandi timoun sa kòmsadwa, dekwa pou timoun sa pa vin on viktim de sosyete a. E sou menm ribrik sa tou, nou te vrèman kontan pou nou te aprann ke akoz de mach sa de 1.8 milyon de gason nwa ki te patisipe nan mach sa, te gen anpil moun ki te vin, sitou nan kominote nwa la, ki te vin enskri pou yo te kapab al vote, e pou yo te kapab vin gen yon fòs politik nan peyi a. E nou kapab remake ke pwoblèm ke Ministè Farrakhan te konfwonte an 95, ki te jistifye pou nou te gen Million Man March lan, e milyon gason ap mache pou yo kapab chanje vi yo, chanje direksyon yo. Menm rezon sa yo nou vin wè yo an Ayiti kounye a la, kote ke fenomèn gang nan, li egziste an Ayiti kounye a, kote ke Ayisyen ap tiye Ayisyen parèy yo nan geto yo, nan diferan kominote, nan diferan zòn nan Pòtoprens, e vrèman patou, prèske patou, dizon, an Ayiti. E menm moun ki te konn ap bay moun nwa zam e nan Ozetazini, nan tout eta yo, se menm moun sa yo ki ap pwopaje, k ap distribiye zam an Ayiti. E nou, kòm nou konnen, Ayiti pa manifaktire zam, zam sa yo se yon pakèt bann zam ke yo enpòte, ki enpòte vin an Ayiti. Alò, mwen ta renmen ke nou pran sa an konsiderasyon, paske mesaj sa ke Ministè Farrakhan t al pote bay moun nwa sa yo, pou yo te kapab rekonsilye antre yo menm, pou yo te kapab pran responsabilite kominote yo, pran responsabilite fanmi yo, dekwa pou yo kapab vin gen yon inyon pafè avèk Bondye. Mesaj sa, mwen panse ke li aplikab a Ayisyen toupatou, espesyalman an Ayiti. Li aplikab a moun nwa an jeneral, paske moun nwa se ènmi, se tankou des ennemis ke yo trete yo nan monn sa. Yo ap atann ke se blan mannan ki pou vin fè jistis a yo menm, tandiske jistis la p ap sòti de yo menm, paske li pa nan nati yo pou yo ba nou jistis. Se nou menm ki pou pran responsabilite nou an men, pou nou inifye nou, aprann envesti nan pwòp antrepriz nou, bay bon sèvis a moun ki ap vin patwone nou yo. Epi avèk sa, nou kapab kòmanse kenbe dola anndan kominote a. Pou nou kapab fè kominote a vin pli fò, epi avèk kòb k ap sikile anndan kominote a plizyè fwa, nou kapab kòmanse ap envesti plis anndan kominote nou. Sispann sipòte biznis lòt moun ki pa nan enterè nou, chache e kreye pwòp biznis pa nou, epi nou menm e pou nou sipòte biznis ke frè m ak sè n yo etabli yo. E pou m fini, mwen ta renmen pataje avèk nou e 8 pwen ke, anfèt, 8 etap pou reparasyon. Minister Louis Farrakhan, se te mesaj sa ke l te bay nan Million Man March la, kote ke l te pale de 8 etap pou atonement. Atonement lan se vle di ekspiyasyon, e ki vle di vrèman reparasyon. So, 8 etap pou ekspiyasyon, pou reparasyon. E pou nou kòmanse nan 8 etap yo, premye etap la se ou sipoze lonje dwèt ou sou sa ofans ke on moun fè w. Ou sipoze adrese moun sa ki ofanse w lan. E li, pwen sa li difisil, men fòk ou gen kouraj pou fè li, men ou fè li avèk on bòn entansyon, tankou ou bezwen etabli lapè avèk moun sa, epi w al devan moun sa, ou di, men sa ke w fè a mwen menm ki mal, mwen ta renmen esplike ou men kijan sa touche m. Epi moun nan li menm, dezyèm etap la, e se rekonèt tò a. E sa se moun ke resevwa akizasyon an, moun sa fòk li gen kouraj pou l tande e akizasyon an. Tande li, epi si moun sa vrèman fotif, pou l asepte e fòt ke li koze a. So, alò li rekonèt ofans ke l fè moun sa. Epi twazyèm nan, se fòk moun nan konfese fòt lan. Fòk li konfese ofans lan. Konfese ofans lan an premye avèk Bondye ki anndan w lan, ok? Epi, e konfese a moun ke ou koze ofans lan, avèk moun ke ou fè tò a. Alò, lè w konfese a, se kòmsi ou vèbalize li. Wi, mwen rekonèt ke sa m te fè a pa t sa, e mwen wè sa w di m nan. Mwen wè e ofans ke ou akize m de li menm nan, mwen rekonèt li. Epi, anfèt, katriyèm nan se repantans. Fòk ou aprann repanti. Mo repantans lan vle di on sans de remò oubyen yon kontrisyon, on wont pou e on ak ke ou te poze ki te movè oubyen on, sa yo rele on peche e ke ou te fè on moun e ke ou non sèlman moun nan di w li pou ou asepte sa moun nan di w lan e antanke on ofans, on tò ke ou te koze moun sa, men an menm tan kounye a la ou konfese li, ou di a wi, sa w di a e vre m te fè l wi, epi lè w fè repantans, ou vin repanti, ou santi ke a, sa m te fè a pa t bon vrèman vre. Bon, ban m pran sa an konsiderasyon pou m pa fè sa ankò. Epi sa se senkyèm nan ki vle di atonement, reparasyon. Atonement lan se ekspyasyon an, ki vle di tou reparasyon. Ki sa l vle di? Sa vle di ke ou fè yon sòt de reparasyon, tankou w ap repare pwoblèm ke ou te koze moun nan. Si se yon afè yon moun ou te pran, ou kase li, oubyen ou brize li, oubyen ou jete li. Kounye a la, non sèlman ou fin di moun nan, wi, mwen rekonèt tò mwen, m p ap fè sa ankò, sa fè m mal ke mwen te fè w aksyon sa, men m ap remèt ou sa m te jete, brize, elimine a. Ou di mwen si se pa yon objè ke l te ye, se yon ofanse ke w ofanse moun nan pèsonèlman, ou jis di moun nan, ou fè yon jès, ou fè yon ak ki vrèman demontre ke ou regrèt sa w te fè a, alò ou ap ofri yon sòt de reparasyon a moun sa. Alò si ou pral konnen ki jan de fòm ke reparasyon sa pral pran, li pral depann de ki tip de ofans ke ou te koze moun sa. Toujou nan mesaj Minister Farrakhan te bay 16 oktòb 1995 a nwa sa yo ki te vin Washington DC an, li di nan sizyèm etap nan uit etap sa a, sizyèm etap la se padon, w ap mande padon a moun ke w ofanse a, e anfèt moun ki ofanse a ap padone. Fòk moun sa, apre ke li wè tout aksyon sa ke, tout etap sa ke ou etabli yo, de 1 a 5, sizyèm etap la, se moun ki resevwa ofans lan pou l asepte konfesyon ke w bay lan, epi pou moun nan li menm, pou l di ke l ap padone w, pou l sispann santi ke li ofanse paske ou vin repare domaj ke w fè avèk li menm nan. Sa ou pa sipoze kontinye ap kenbe moun sa nan kè, fòk ou aprann padone moun nan. Ou wè jiska ki lè ke ou vin arive nan pwen pou padone moun sa, ou wè li? Genyen plizyè etap de 1 jiska sizyèm etap la, se nan sizyèm etap la kounye a la ou vin kapab padone moun sa. Kounye a la nan setyèm etap la, se sa yo rele rekonsilyasyon e restorasyon. Ou rekonsilye avèk moun nan, nou vin zanmi ankò, nou vin retounen fanmi ankò, nou retounen nan relasyon nou ankò, epi nou restore zanmitay la, epi konsa tou nou vin etabli lapè antre nou menm. Epi uityèm etap la, se yon inyon pafè avèk Bondye ki nan ou menm nan, e avèk moun ke ou ofanse a. Ou konprann? Alò, se uit etap sa yo ke nou te tande, ke nou te resevwa nan men Lonorab Ministè Louis Farrakhan pou nou kapab fè sa yo rele ekspiyasyon oubyen reparasyon pou nou kapab etabli lapè. Byen vit, mwen pral fè yon rezime de uit etap sa yo. Premye a, ou adrese pwoblèm nan, ou di, entèl, entèl, men sa ou fè m ke m pa kontan. Ok? Ou di li avèk yon ton ki trè abòdab, e ou tann moman ki pwopis la pou di moun nan sa, di, men sa ou fè ke m pa kontan. Dezyèm etap la, moun nan ki tande konplent lan, si ke moun sa rekonèt ke l te fè tò a vrèman vre, moun nan asepte fòt la, di wi. E an mwen menm, m konnen m te fè li. Twazyèm etap la, moun nan sipoze konfese sa l te fè a, li konfese l vèbalman a Bondye ki anndan l lan, epi a moun ke l te ofanse a. Twazyèm etap sa, ou gen dwa fè li san ke menm ou pa tann se moun nan ki vin di ou men sa ke w te fè l ki mal la, paske moun nan, ou te gen dwa fè yon moun yon bagay ki mal, epi moun nan li menm, li pa t menm konnen sa. Ou menm, si de pa ou menm ou santi ke ou lou avèk yon sans de, yo rele sa guilt, oubyen yon peche, tankou ou panse ke sa ou te fè a pa sa, konsyans ou lou, alò ou kapab al konfese a moun sa, di, a, m te gen yon bagay m te fè yè oubyen avan yè, kèlkeswa lè a, e de pa mwen menm, m santi ke m pa t sipoze fè w li, bon, m ap vin di w ke m te fè w li e ke m mande w padon pou sa ke m te fè a. Epi kounye a la, katriyèm etap la, se repantans, ki se yon sans de remò, ke ou regrèt ke sa w te fè ki mal la. Epi senkyèm etap la, se atonement, oubyen reparasyon, oubyen ekspyasyon, ki vle di ke ou pral angaje nan seri de etap pou repare fòt ke ou koze moun sa. Epi, sizyèmman, se moun nan ki ofanse w la, lè l wè ke ou vrèman ou pran kouraj pou kapab al mande padon pou sa ke w fè l la, moun sa li menm ki tande doleyans ou, e ki tande konfesyon ou, moun sa li gen dwa pou l padone w pou ofans ke ou fè l la. Epi avèk sa, fòk moun sa ki padone an, fòk li sispann kenbe w nan kè pou w kapab etabli lapè e rekonsilyasyon. E se ki vin mennen a setyèm nan, ki se rekonsilyasyon epi restorasyon de relasyon an. Epi uityèm nan, se lè ke ou rantre nan inyon pafè avèk Bondye ki nan ou menm nan, epi avèk youn avèk lòt. Alò, frè m ak sè m yo, se te mesaj sa ke m te vin pote ba nou pou 8 etap pou ekspyasyon oubyen reparasyon oubyen atonement ke lonorab Ministè Louis Farrakhan te pwomote le 16 oktòb 1995 diran mach istorik de 1.8 milyon moun gason nwa ki te mache nan Washington DC, e nou fèt sot selebre 25èm anivèsè e mach sa a, e nou espere ke nou menm Ayisyen pou nou mete 8 etap sa yo an aplikasyon, dekwa pou nou menm pou nou kapab kòmanse aprann etabli lapè nan kominote nou, nan fanmi nou, nan peyi an, atravè 8 etap sa yo. Ke Bondye beni nou, lapè avèk nou. Ayibobo pou nou. Assalamu alaikum.